Mezanmi, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen nan kay la la jodi a la. Mwen retounen ankò, mwen pote yon nouvo videyo pou nou. E n ap tou konnen kòman pou nou fè yon live sou TikTok. Gen anpil moun ki pa konnen kòman pou yo fè yon live. Pou fè yon live sou TikTok, ou konnen fòk ou gen 1000 abòne. Pou antre nan yon live tou, pou rele nan yon live, fòk ou gen 1000 abòne. Si w poko gen 1000 abòne a, gen yon fason mwen te moutre nou deja, e se fason sa w ap kapab fè bagay sa yo. Ebyen, mwen prale sou ti ekran mwen, nou prale touswit, nou pral wè. Ebyen, kounye a la, m ap antre nan aplikasyon TikTok la. E nou pral antre nan aplikasyon TikTok la. E nou ladan. E mentnan, e kisa n ap fè pou nou fè live? Se toujou menm jan lè n ap fè yon videyo pou nou lage sou kont TikTok nou. Yon videyo pou nou, menm jan, prèske menm jan. Ebyen, kisa n ap fè la? Ti sin plis la, nou peze l. Epi, kisa ki vin rive? Ou wè li vin nan entèfas sa. Kamera a, m mete l pa devan. E m pa mete l sou mwen. E la, w ap gade, e w ap pa desann anba, anba bouton wouj la, w ap wè kote k make live la. Ou wè kote, ou wè gen story, ou wè gen MV, w ale sou live. Epi kou mete l sou live la, ou wè sa l make, démarrer le live. Ou kite l la. E si pandan ou kite l la, e ou ka fè anpil bagay. Anlè a la, ou ka mete foto w, e ou ka pran yon foto avèk kamera w, oubyen ou ka seleksyone youn ki sou telefòn ou deja la. Ou wè m mete kamera a la, m wè sou kamera, m li di m enposib paske m deja ap anrejistre ekran avèk kamera, mwen p ap kapab fè yon foto. Men, mwen ka ale nan bibliyotèk la, e anndan telefòn nan, e m kapab al chwazi nenpòt foto. La, m kapab chwazi sa m vle la, m ka chèche foto, e pou m montre w, mwen mete anlè a la, pou m modifye foto a. Epi mwen ka mete yon sijè, e sijè live la, poukisa m ap fè l, epi m teke ti kreyon sa w ap gade a la, epi mwen antre nan sijè live la, mwen ka ba l yon sijè. Kote w wè ki make aplike, ajouter un sujet a, ou ka teke la tou, e w al chwazi yon seri de sijè ke TikTok tou mete e disponib la, w al chwazi l. Ebyen, men menm, e m ap montre w e kisa m ka make, mwen make vin abòne. Yon sijè mwen make yon sijè la. Konsa tou, m ka kite sijè sa, m ale nan ajouter un sujet. E depi m teke nan ajouter un sujet, e w ap wè, gen kote w make aucun, si m pa mete ditou, wè gen kote m ka mete mizik, mwen ka mete dans, pakèt lòt bagay ankò ke TikTok mete disponib e kòm sijè. Ok. E lè w fin chwazi sijè, si youn enterese w, ou kapab peze démarrer le live. Nòmalman, démarrer le live la, tout bagay ap vin nòmal. Kounye a, live la kòmanse, w ap wè gen moun ki kòmanse ap antre nan live la. E se konsa ou menm, e w ap kapab resevwa de kado moun ki fè w òf, yon seri de kado, de pyès. Ebyen, se pyès sa yo e ki konn fè ou fè kòb ak TikTok. Ebyen, ou tou, ou wè menm bagay la ankò, m t ap montre w la yo, vi kotidyèn, yon seri de sijè ki te la. Ebyen, m p ap fè live, se sa k fè m pa demare yon live. Si mwen montre w kòman ou menm w ap kapab fè live la. Live sa, e se jan w wè mwen montre w la, w ap fè l, ou ka ajoute efè. Tou menm jan lè w ap fè yon videyo, ou mete yon seri de efè. E pandan w nan live la, w ap fè live la, ou ka ajoute efè. Efè, konprann? Efè ki fè w plezi a, ou ka ajoute efè tou. Ou ka vire kamera a sou ou tou. E lè w fin ajoute efè, ou vire kamera a sou ou. Ou ka vire kamera a nenpòt fason ou vle lè w ap fè yon live. Se sa yo ou bezwen konnen. Ok. Nòmalman la kounye a la ou fin chwazi efè w la la. E bon, ou ka chwazi fil tou. Gen de bagay ou poko ka fè yo la, se paske live la poko demare. Kounye a m voye kamera a sou mwen la. La w ap gade m, m ap gade tèt mwen. Kounye a la, si m demare live la la, gen yon seri de bagay, aksè TikTok bay, m kapab jwenn aksè sa yo, konprann, e pou m fè videyo a. M ka gen filtè, jwenn filtè, lòt bagay, lè m demare live la. Ok, si w ap pataje live la, ou wè kote k make pataj la, ou kapab, lè w fin fè live la, ou kapab pataje l. Ebyen, nou retounen ankò, nou retounen la, paske mwen gentan fin montre nou tout sa ke nou te gen pou nou wè. Mwen kwè ke nou konprann. E pa bliye ou menm ki poko abòne, kisa pou fè, se gade anba videyo a, epi w ap wè yon bouton ki make s'abonner, epi w ap klike s'abonner a ak ti dwèt ou, w ap wè vin make abòne epi yon ti klòch devan l, w ap teke ti klòch la, w ap retire l nan pèsonalize, w ap mete l sou tout, yon fason pou w ka jwenn tout videyo nou yo. Tchaw, mwen menm a la pwochèn. Peace, anpil love.